Kòman nou ye? Se Jameson Jean Baptiste. Nou sou plato JB Media, kote JB Media pote pou ou yon emisyon Viv Yo, ki pral fè w viv chak grenn atis e menm pèsonaj piblik yo. Kisa yo fè, kisa y ap fè e kisa yo gen pou fè. Jodi a nou avèk yon atis Rabòday ki pase de prezantasyon, ki fè yon mega hit nan ane 2016, 2017, ki se Men Madan Papa, Marina 007, kòman nèg ye bòdò? JB Media nou anfòm, e ban m prezante m bay piblik lan, ban m prezante m bay moun Site Solèy, m ap prezante m bay moun Laplèn, e m ap prezante m bay tout peyi a. Non pa m se Macon Jean Philippe, non datis mwen se Marina 007, e m fè mega hit, e mega hit yo konnen m lan se Men Madan Papa. E nan tout peyi ki gen Ayisyen, yo toujou konnen Men Madan Papa a. E jodi a, pou anpil moun ki pa t konn vizaj lan, gras a JB Media, gen kèk moun ki pa t konnen l, jodi a ka pral dekouvri vizaj mwen. E m ap pwofite di konsa ke m ap salye Team Milyonè, se gras a li menm ki fè jodi a la nou reprann aktivite nou, ki fè nou kapab sou plato JB Media jodi a. Ki peryòd ou pral dekouvri ou gen talan sa a, chante rabòday? E mwen menm, m gen yon long pakou e m gen yon istwa ki prèske espirityèl menm. E lekòl mwen te ye a, m se nèg ki te pi gwo fawouchè ladan l. M te konn jwe foutbòl e m te fawouchè anpil tou. Paske ou konnen dèfwa, lè w pa twò bèl gason, ou toujou gen yon bagay ou atire, pou atire moun, pou moun pa twò ba w fawouch. Se sa k te vin mete m nan nivo kòmsi m te vin fawouchè anpil lè m te lekòl e m te dezòd anpil tou. Kounye a non m, m kòmanse vin gen non Marina 007 avan menm m atis. Pa egzanp, lè m fè yon dezòd lekòl la, oubyen lè m ap bay fawouch, tout lekòl la vin konnen m. Lekòl m te ye a te prèske gen 1000 konbyen timoun. Tout timoun vin konnen m. La m kòmanse vin gon pakou. Pase lè non m ap site, tout moun di Marinad, Marinad, tout timoun se Marinad, Marinad, Marinad. Epi m kòmanse popilè. Men m potko fè mizik. M te lekòl, depi lekòl m popilè. Marinad la se pa mannan m fè mizik, m rele Marinad, men m te gentan rele Marinad depi lè m te lekòl, depi lè m ap jwe foutbòl nan klèb, this that. Men, lè m pral vin dekouvri talan m, se pa rapò ke m vin gen yon frè m ki fè m te fè m kado yon laptop ki t ap viv Etazini, misye rele Jonathan, misye se yon boksè li tou, misye se yon star li tou. E lè misye voye laptop la ban mwen, nan katye m te leve a, m pa t gen yon egzanp kòmsi yon moun ki te gen, ki te konn chante deja. Men sèlman m te toujou ap entèprete e nèg li lwe yo. E kou sa l te ye lontan, paske lè yon nèg ou te bo ti jènjan lontan, fò ou te ka chante, yo te wè w ap entèprete kenpòt si mèt te ayisyèn, kenpòt jan l te ye a, ou wè ou te pot yon atis, kòmsi ou pa t kòm yon sta. Se konsa l te ye alepòk, nan epòk pa m la, a vrè di. Byenke m pa twò granmoun ke sa, men yon nèg fò w te bon jènjan, fò w te konn chante, ou te konn tande bèl mizik, defwa w ap de pawòl nan mizik. E se nan aprann, ou tande atis an anglè, defwa gen de mizik m ap chante an anglè, m pa menm konn sa w vle di menm. La m kòmanse vin popilè plis toujou. Moun ki konnen m, yo wè m entèprete vwa atis la, m fè varyasyon byen. Yo mèt te li, yo mèt kenpòt atis la li a, m fè varyasyon byen. La m kòmanse ap fè. Kounye a lè m vin gen laptop la, lè frè m nan voye ban mwen, m di kèt gen bagay nou ka fè. E avrèdi, e sa fè mwen m toujou di moun sa, e mizik Madan Papa a se yon mizik ki t ap toujou wè kote ou wè l rive a. Sa se yon mizik ki gen yon pakou, ki gen yon istwa pèsonèlman a li menm. E ki toujou rete yon mega hit aktyèlman la. Ya. Avan nou rive nan mega hit sa, e de 2016 a 2017, ou pral vini avèk Men Madan Papa a. E konsèp mizik sa, tèks la, kòman li pral vini? Ok. E lè tout zanmi m yo sou katye a, de menm ke ou menm, de menm ke lòt yo, lè tout sou katye a, e vini avè m, yo di konsa ke, Marinad, sa w konn chante, poukisa n pa fè yon mizik, m gen laptop. E chak jou, epòk sa m te DJ Marinad, men m pa konn nan jwe pwogram non, m rele tèt mwen DJ Marinad 007. Konnen epòk sa, e laptop nan katye m te leve a, lè yon nèg gen yon laptop, se yon gwo bagay li te ye. M te tou gen nèg la ka vin gad fim, vin gad seri, bagay sa yo. Kounye a la, lè m esplike nan, chak jou w ap chante, ann fè yon jan non, nou gen laptop, men nou gen bagay ki devlope, ann fè mizik. This that, kounye a la, mwen menm, m vin angaje m pou m di konsa ke, mesye nou pral fè mizik. Men, pèsonèl mizik m te gen pou m fè a, se yon mizik ki pale de fatra. Pase a se lepòk nan katye m te leve a, te toujou gen dlo k ap desann. Sa enspirasyon pa m menm. M te vin, m di ke m ap fè yon mizik fatra. K ap pale de fatra, e depi n ap tou pase mesaj nou an kote n ap viv la. E premye mizik m pral fè, pa gen yon nèg nan staff mwen te gen ide mizik, se sèl mwen menm ki gen ide nan mizik. Kounye a la, m di nèg yo men mizik mwen al fè, nou va pale de chak kou la fin tonbe, men kòman dlo a desann, this that. Men lè m fin reflechi, aprè lè m rantre lakay, m di, mesye, bon, al fè mizik sosyal pandan w pral fèk parèt, li p ap bon. M di, ban m fè yon mizik ki fawouch, ki trip, e ki gon mesaj ki vle pase. M vin a sijè madan papa. Madan papa li menm, e se kòmsi yon istwa ki t ap kriye anndan geto a, kòmsi yon pakèt ti jèn fanm ki te toujou kòmsi gen yon bòs. Yon bòs la, se ke yon moun ki pi aje pase yo ki te konn ap jere yo. Men m di konsa, a, pou m vin a sijè sa, fò m gen yon non pou m ba li ki pi senp. M eseye plizyè non avan m vin avè l. Konprann? M eseye plizyè non avan m vin avèk madan papa a. Men lè m vin tonbe sou madan papa a, m wè l pi senp e pi klas, ki pa gen twòp mo ladan l, pou yon mizik, m vin kenbe madan papa. Men madan papa a, se kòmsi se yon ta de medam ki toujou kòmsi ou ta mennaj yo, kote jèn ti gason kòmsi nan laj mwen a sèt epòk, epi tou toujou gen yon bòs. Swa yon dominiken, oubyen yon direktè, e konsa bò lakay la te vin ye. Men menm medam sa yo tou, dèfwa lè yo fè kòb la, yo pataje l avè w paske yo konnen ou jèn ou p ap travay tou, ou vin benefisye menm de lepè a tou. Kounye a lè m vin a sijè a, se kòmsi m te tou moun yo te gen bala anndan yo deja, yo poko wè kòman yo pral eksplwate l, yo pa wè kòman yo pral lage l nan lari, epi lè m vin avè l la, li tou pou yo, menm medam yo ankò vin pi renmen l pase mwen, epi tou yo pouse l. Se konsa. Ok, e pou tèks sa, ou di se ou ki ekri tèks sa, men se yon pati ki sansib anpil, ansyen staff ou, nan moman mizik Madan Papa t ap reyalize a, vin gen gwo dyèl ant ansyen staff avèk nouvo staff, e kisa istwa a te ye menm menm? Bon, an reyalite, majorite moun ki leve nan geto konn kòman geto fonksyone. Geto e ladann, menm si talan sot ladann tou, e ladann tout bagay soti tou, egoyis, rasis, tou sa. Mwen menm, m leve an kolòn. M pa yon nèg ki vrèman leve an fanmi vrèman. Menm si fanmi te toujou la wi. Men m toujou ap try pou m wè zanmi m yo lè m sot lekòl. Menm si m fin etidye pou m al wè zanmi m nan staff, swa n ap jwe domino, swa n ap jwe foutbòl. Zanmi. E menm jan m te di l nan premye entèvansyon m te fè an, zanmi yo te toujou kwè nan mwen. Tout zanmi m yo te toujou kwè nan mwen, kòmsi yo wè nan mwen se yon nèg ki gen talan, ki konn chante. Paske m te toujou ap chante sèl. E tout kote m pase m toujou ap chante, menm si se pa mizik pa mizik kenpòt kèl atis ki gen non pase m. Konprann? Men kòmsi e staff lan e pa vrèman staff li te ye. Se kòmsi nou te toujou ansanm depi nou piti e lè mwen menm m ap fè it, nou toujou rete ansanm. Men sa vin pase, e gen yon bagay e nan geto. Men sa rive nèg ti nèg geto tout kote wi. Lè yon ti jèn soti nan geto ap evolye, olye ke moun yo ta di konsa ke a, ann pwoteje l, menm si l ta sou jodi a la, e pou nou l ye, ann ba l yon ti soup demen maten, ann ba l dlo pou vizaj li. Li pa wè l konsa nan geto. Men nan geto a kòmsi yo fè l pou divize. Pou divize. E sitou gen yon moun anlè ki pral divize yon nèg ou te kòmanse yon bagay avè l ba. Se pa sèl mwen menm antanke atis sa rive. W ap wè majorite nèg ki soti nan geto yo, toujou gen yon bagay konsa k rive. Pa egzanp, ou te konn manje kay nèg la la, pa egzanp, e epòk sa, ou te ka kite lakay paran w pou w nan mizik, ou nan w vin ap viv a zanmi. Zanmi an chak kan w retire manje lakay li pou li, epi li ba w manje. Viv w ap mennen, ou poko ap fè lajan. Zanmi an vle li menm, pandan l pa gen non, pandan l pa gen tèt, li vle chak kote w pase pou di, e gras a entèl, e gras a entèl. E anpil atis viktim de sa tou. E lè moun ap di se gras a entèl, se entèl, ou vin, ou menm ou vin nan mouvman mizik lan, ou vin pran l evidan. Kòmsi te avè m chak jou, kòmsi chak kote m pase m ap di entèl, entèl, paske li te sipòte m on kote nan debi m. Li pa konsa. E sa k fè nan lavi, lè yon moun ap fè yon bagay pou moun, bat pou toujou sonje kisa moun nan te fè pou ou a, pa sonje sa w te fè pou moun nan. E tout fwa yon moun ou pa gen konpòtman sa, demen se vre l ap toujou mete w nan divizyon avèk moun ke depi w piti ou te leve avè l la jiskaske ou vin atenn objektif. E lè l vin konsa, la, gen lòt moun li menm ki renmen m anpil, ki oblije ap di konsa, monchè, yo, nèg yo, sa nèg yo ap di sou nèg ap sou ou, kounye a ou menm ki timoun ou pa gen kapasite pou konprann. Ou vin pran sa kòm yon bagay ki dwòl. Paske wè w ap moute, ou vin pè mouri, ou vin sansib. E menm jan ak koulèv, depi koulèv la jennen, li vin yon ti jan parèt mechan. E lè moun ap di w, e ou wè nèg la tou li menm l ap fè yon ta de bagay tou, ou vin pè antouraj ou. Paske ou vin di konsa ou pa t dwe la, paske ou gentan gen twòp bagay w ap fè. E pa sa reyalite non, men ou oblije vin pè tou, paske listen, ou wè nèg ou pi gen konfyans nan li a, se li di yon bagay pou denigre w. E lè l vin konsa, se pa bagay dwòl ki vin rive vre non. Men la, oblije di kèt. M te vle monte an foul 50. Men, si m al koute sa y ap di, m ap retounen byen a zanmi m yo, e rèv la p ap reyalize, e tout moun ap detwi. Mwen si w konprann byen sa m ap di w la. Paske mwen menm, m oblije lage zanmi yo, menm jan Jezi te fè l. Men se yon egzanp li ye, paske li vini nan lavi chak moun. Gen de kote ou rive, gen moun ou pa ka fè pakou avèk li. Gen moun ou pa dwe fè pakou avèk li. Paske desten pa w pou w rive avèk li a, li pa pou li li menm. Li menm li gon kòmsi yon leson l poko aprann. De menm pou mwen tou. Gen leson de ou poko aprann, gen de pakou w al fè l avèk yon moun. Nou tout ap echwe nèt. Pou de m reyisi mwen menm, pi devan, m a di m ap tounen nan baz mwen pou nou viv. Pandan w pale de pakou sa, ou jwenn opòtinite pou w vwayaje a plizyè repriz. Premye vwayaj ou, ou fè l nan festival konpa. Kèlke mwa pli ta, ou pral vwayaje an septanm, toujou nan ane 2017. Men avan sa, ou te vwayaje avèk yon staff. Premye staff sa a te chwazi rete, san mete yon gwo boulvès nan karyè a. Gwo pawòl anpil ke atis la pa t sipoze vini Ayiti. Esplike nou sa. E mèsi pou kesyon, men se yon kesyon m pa janm vle pataje antre medya. Paske wè e kan si ja di de zanmi, de katye, kote w leve, de antouraj ou, mwen menm se yon lidè, m ka plis pwoteje moun nan ke moun nan pwoteje m. Men m ap fè yon senp rale sou li. E pou anpil moun ki toujou ap, bon gen de bagay m konn ap tande moun ap di sou mwen, m di, bagay kòmsi m pa konnen ditou, yon bagay ki pa gen rapò avè m ditou. Men moun oblije di l, paske moun ap montre ke l konnen Marinè vrèman, men l pa konnen vrèman. Ok, mwen m se nèg, e m te jwenn, m jwenn viza, lè m jwenn viza, m diskite avèk Patrick Monsignac, e m ap salye PDG a tou, PDG Patrick Monsignac, ki te mande, m di konsa, bon, m gen yon pakèt nèg ke nou m ap fè sèvis, èske m pa ka jwenn yon posiblite tou pou m te ba yon chans tou pou m te vwayaje? Se mwen ki te mande PDG a sa. Sa vle di se ou menm ki te mande PDG a aksè sa? M te mande Pat Monsignac aksè a paske nèg yo te batay anpil pou mwen. E lavi yon sèten de nèg ki te avè m tou te vin an danje. M te twò popilè, nèg pa t ka tiye m, men gen nèg ki t avè m, se mwen ki te pwoteje yo. M te oblije pran nèg sa mete anba vant mwen pou pa t mouri. Gen nèg ki kwaze a nèg la, nèg la ènmi jire nèg la pandan nèg la avè m. Pandan se tan nèg la di, Marinèt, m oblije pa tiye misye, men misye fè m bagay ki mal. Moun nan oblije di, bon, ou konn bagay ou deja paske nèg la avè m, e li k ap kondui, li k ap di dat, gen de kote m pa ka ale, se li k ale pou mwen. Si w tiye l, se kòmsi mwen menm w ap redui nan mwen. E nan Site Solèy, te gon bagay, nan mèt te bandi. Site Solèy mwen, m ka tout sa. Paske gen yon, gen ti jèn kòmsi, m pa konn kòman l vin ye kounye a la, aktyèlman la, pandan m ap pale la. Men epòk m pa m lan, epòk on ta de nèg ki ni vin polisye, ni ki vin bandi tou, yo konnen Site Solèy ki kote ke pi gwo bandi yo, e la yo te ye. Men Site Solèy pa janm ofri moun zam. Site Solèy pa janm ofri moun zam kòmsi ou ti jèn w ap evolye. Nèg la konnen w lekòl, li konnen liy lekòl la w ye. Nèg la konnen w ke jwe foutbòl, li konnen liy foutbòl la w ye. Ou gade liy ou, ou pran liy ou. Men Site Solèy pa janm ofri moun zam. E mwen menm m ap di sa nwa sou blan, m kanpe dèyè sa m di a. Men pou kounye a, e sa fè m di sa, pou kounye a, m pa konn kòman l vin ye, paske m gen kèlke tan ke m pa frekante Site Solèy, pa rapò avèk dlo, pa rapò avèk jan sitiyasyon nou te desann yo, m pa fè l paske jan peyi a vin ye la vin difisil anpil. Men epòk pa m, mwen m te Site Solèy, pa t janm gen yon bandi ki te janm ofri yon ti jèn li konnen ki al lekòl, ki konn jwe foutbòl, ki konn fè yon tal bagay, ofri l zam. Dènyèman la, gon ti jèn m t ap swiv sou rezo an, ki t ap di konsa ke, a, li menm lakay nèg te ofri l zam. Mwen menm nwa sou blan m ka di, m pa pral fè pèsonalite, men m ka di li, e pa vre. E sa m ap di a, Frè Luckson ka di l. Frè Luckson gen tout posiblite, mwen menm tou, yo ban m tout posiblite pa m. M gen dwa pa reyisi jounen jodi a la, men se pa ni bandi, ni disdat moun. Se mwen, se chwa pa m. Jounen jodi a. Men, se solèy, m leve nan yon katye, te toujou gen bandi, depi sou epòk lame, avan paran m te konn ap eksplike m bandi te gen, bandi te gen, e l konsa, e l konsa nan jenerasyon pa m la, e li vin konsa toujou, e l ap toujou konsa daprè mwen menm. Paske se yon geto l ye. Se solèy pa ofri moun zam. Ou vle antre nan bandi, ou antre a chwa pa w. Mwen menm paske m sa Site Solèy, m ap pale nan non Site Solèy, m ap pale nan non pil jèn ki ansanm avè m, ki tout bagay nan peyi an, ki kòmsi ki leve Site Solèy. Paske se pa paske moun nan sot Site Solèy pou panse ke depi Site Solèy kanmenm l ap gon zam. Non, e pa vre. Nèg ki gen zam lan, li sakre, li di wi m gen zam. E nèg tou ki fè chwa pa l ak talan l oubyen lekòl li chwazi, li gen liy li, bandi a respekte liy li genyen an. E sa pa m di, pou kounye a m pa konnen paske m pa fè liy nan ankò. Ou konprann? M jere tèt mwen. Men se sa ki vin rive ansanm avèk gen nèg ki te zanmi m. Mwen menm m se nèg men kòman m ye. M leve nan yon katye ki te tèt ansanm. Premye desanm pral rive, chak moun konplete lajan yo, met limyè. Si e pou yon kouran, yon transfòmatè pou ranje, tout moun met ansanm. E konsa m leve, se lavi pa m ki konsa. Avèk tou, mwen menm depi lè m piti tou m gon maladi m ap viv, m pa ka viv de strès. Kòmsi, swadizan, kite yon peyi al viv nan yon peyi pa strès, sa m pa kapab. Se chwa pa m. Yon moun ka di sa yo vle. Se sa fè w wè dènye mizik soti a ki di konsa m bliye w m p ap reponn. E pa fòt mwen, e pa reponn m pa ta reponn nan diskisyon moun non. Men dèfwa lè w al reponn, ou pral aji pa emosyon, epi tou yo pral jije w sou sa w fè paske rezo sosyo a, TikTok la, bagay yo ale rapid rapid. Konprann? E rezon sa, mwen menm m ap tou di sa, tout nèg ki te zanmi m yo, swadizan ki pati, m pa konnen si se moun yo ap swiv sou Facebook oubyen TikTok. Si m fè l jodi a la, m rete 3 zan m fè pati, m ap tou fè l. Ou vwayaje 2 fwa Etazini, chwazi tounen Ayiti vin viv lan, se te chwa pa w, malgre staff la te chwazi rete. Ok, pa staff rete, men staff la rete se chwa pa m, se mwen k mande yo pou rete. Paske yo pa t gen popilarite m genyen an, se mwen k fè yo pase sou non m, m di yo dwe rete. Mwen m ap batay paske m gen lòt pwogram m ap jwenn lòt peyi. Epi tou, sa m te vin wè tou, m te panse ke mouvman an, se yon mouvman ki pa t gen estrikti, se yon mouvman ki poko estriktire vrèman, rabòday la se yon mouvman y ap minimize. Pandansetan li pirman ayisyèn. Paske rabòday la soti nan rara. Rara se, kisa rara te? Rara se kòmsi yon mouvman ki te vin avèk slogan yo. Yo te itilize rara pou manifestasyon. Avèk lòt bagay pou fè mesaj pase. Kounye a la, rabòday la li menm li soti anndan rara li menm. E sa fè yo te rele pwogram rabòday yo se pwogram atè plat. E dènye ma, rabòday, dènye ma. Sa vle di se paske li gentan soti nan yon rit deja rabòday la. Èske w konsyan mouvman sa a, moun yo vrèman minimize l, yo pa ba l otan de valè yo ta sipoze ba li an vre? E men sa m vin wè, m vin wè entènasyonal la, moun k ap viv nan dyaspora yo pi renmen rabòday la ke ayisyen k ap viv la. Ou konprann? Paske rabòday la sa vin pase, se paske li soti nan geto, li kòmsi 80 pousan geto. Ou konprann? Li 80 pousan geto. Paske banm di w, rabòday la se ladann mesaj la pase pi rapid. Pi rapid. Li mèt te yon nèg ki pral poze kandida pou prezidan, depi nèg la li mèt yon chanèl la pale, w ap wè se rabòday la pou yo woule. Paske rabòday la li dansan, e li fawouch, e ou ka fè solisyon an pase ladann. Ok. Pandan w ap pale rabòday, li dansan, li fawouch, e anpil fwa gen nèg ki denigre medam yo nan mizik yo, nan tèks yo. Ou konprann sa m di w lan? Men, èske dèfwa ou pa konn kwaze avèk kèk fi, apre tèks madan papa, ki dèfwa ki gade w yon fason, ki di. Ok, ok, m p ap menm pran madan papa. M pral pran yon mizik ke m te fè, yon slogan m te pote, e sa te pote anpil chanjman nan zòn nan. E nan katye m te rete a, se pwojè 2 a Bwa Nèf kòm 2 zòn alye yo te ye. Si m se pwojè 2 a kòm si m te sot Bwa Nèf tou. Ok. Brèf, m ap salye tout moun Bwa Nèf a pwojè 2 a k ap tande m. E, men sa l vin ye otomatikman. M sòti yon mizik ki di konsa, ou fon premye pitit, nèg la pa okipe l, ou fon dezyèm pitit, nèg la pa okipe l, w aranje w pou w fon twazyèm. E pa mechan w mechan. Ok, la, dirèkteman, lè m fè slogan sa pase. Li pase. Men èske yon jèn fi konnen ke premye pitit li vin fè a, li pa jwenn yon papa? Premye pitit li fè a, papa a abandone l. La l vin pran san li di ke kèt! Gon mizik m t ap tande yon kote, yo di w fon pitit, nèg la pa okipe l. Fon dezyèm, nèg la pa okipe l. Fon twazyèm, nèg la pa okipe l. E fi sa, otomatikman l ap pase mizè wi. Kenpòt jan, paske se yon jèn fi kanmenm. Men lè la èske oubyen swadizan moun ki swa pou sa ka di konsa ki wi m ap denigre fanm, vi ke m di yon fanm konsa ke ou fè yon pitit nèg la pa okipe l, ou fè yon dezyèm pitit la pa okipe l, ou yon jou fè yon twazyèm, èske pa ou k mechan atè tou? Èske la si m fè mesaj sa pase la yo ka di konsa ke mwen menm se yon nèg k ap denigre fi? Se yon mesaj m fè pase an fawouch, e nan fawouch la tou, e vin gen anpil fi ki gen ta grenn pitit yo genyen, yo pa kontinye fè pitit ankò paske kote w wè jèn fi a twa kat pitit. Paske gen de bagay ou di nan mizik. Li pot ale, li pot ale nan tout peyi a san kont. E kounye a lè aprè a pou wè yon jèn fi, yon bagay m te di nan mizik. Pandan se mizik la li pa yon mega hit. Men aktyèlman la, si w pa jwenn yon jèn fi gen 4 pitit aprè yon jèn fi, m ta di konsa, men menm yon 2 jou pap fè l kounye a la. L ap difisil pou yon jèn fi la gen 4 pitit nan men l. Osinon l fè 4 pitit a yon sèl papa. L ap difisil. Ok. Men mesaj la pase, daprè mwen mesaj la pase. E pa denigre sa ye la kounye a. Si n ap pran Marinad 007, Nan ki nivo w ap mete tèt ou? E daprè mwen, m enspire de anpil atis rabòday a vrè di. Mwen ka fè mega hit, men gen nèg m enspire anpil de yo. Pa egzanp, te gen Fresh la, gen G-Duff rabòday, e gen, bon, m pi bagay ke Andy Beat, paske m ap eklate avan Andy Beat. Gen, men m enspire de nèg sa yo ki te la avan m. Paske mwen menm m fè mega hit, m fè rabòday ki pi popilè, men m te jwenn yon liy, m te jwenn yon gwoup nèg. Paske rabòday la pou w fè l, ou gen esèp ou genyen. M gen esèp de tèl mizik, m di m ka fè sa mwen menm, m ka vin ak sijè pa m de tèl mizik. Konprann? Men, nèg sa yo, nenpòt y ap fè rabòday, nèg sa yo, e timoun mwen te ye, nan pwogram m ap ri atè plat m ap vire. Men, m vin enspire de yo menm tou. Mwen m pa pral vrè di gen yon king ou pa. Pase rabòday la tout tan li pa gen yon vrè estrikti. Kòmsi gen menm jan konpa ye a, gen tèl nèg yo te di te vin avè l. Ou pap janm ka di men kiyès ki king. Tout moun ka di yo king. Mwen menm pou popilarite m, mwen menm m fè pi gwo rabòday. Menm si yon lòt nasyon te fè rabòday, m fè pi gwo rabòday dan lemond. Konprann? Men kounye a la, bon, èske m pral sakre m pou m di paske m fè yon pi gwo rabòday m pral di m se king? M pa king, men m poko, mwen menm, m nan yon travay, m nan yon batay. Rèv mwen, se rabòday la, li vin vrèman yon kòmsi yon rit ayisyen, kòmsi son, li antre kòmsi lè w pran, kòmsi kilti, lè w pale kilti ayisyèn, ou ka pran vodou, ou ka pran konpa, ou ka pran ta de bagay, ou pran rabòday la tou, kòmsi se bagay ki antre nou paske Dominiken te kòmanse fè l. Dominiken te kòmanse fè rabòday la la dènyèman la. E nou t ap pèdi l. 2016, 2017, Nou sòm an 2026 e nou te reyalize yon absans de Marinad 007. Di nou, absans sa a, poukisa? E mwen menm, e moun ki leve avè m, e fanmi m, zanmi m ki konnen m depi piti, m soufri de yon maladi kòmsi, bon, m pa vle pataje an piblik, ki gen rapò avèk estrès. Se zanmi m te genyen yo, yo vin fè yon lòt wout. Lòt wout yo fè a, se pa lòt yo fè, se paske y ap voye slogan sou mwen, e nèg ki vwayaje yo avè m yo, y ap voye slogan sou mwen, y ap poste vye bagay sou Facebook. Lè nèg la ap poste yon bagay, li poste yon bèl machin. E, yo di, a, kote w ap woule bèl machin, gras a Marinad. Pandan se tan, m pa janm ouvè bouch mwen, m pa konn anyen ditou. Epi tou, nèg la tonbe joure, o, men Marinad la, Marinad, se sou lè li, l ap manje sesi, l ap manje sela, bla, bla, bla. Men toutfwa yo te atis, yo te yon lidè, yo gen bagay yo t ap fè, yo t ap wè kòmsi li pa lojik kòmsi m pral desi yon moun paske m gentan konnen m nan peyi Jezi an e just anyen pa ka rive m ankò, penpòt. Non, e pa sa. Pa egzanp, nèg la li menm, lè l poste yon bèl machin oubyen l ap byen viv, l ap konte lajan, moun ap di, a gras a Marinad, si pa t Marinad ou pa t ap gen anyen, ou pa t ap anyen. Epi nèg la li menm li tou ap nan kòmantè, ap pale. Pran foto m, tann mwen chita. M gen lè m fè vwayaje, ki peye moun kòb pou pran foto m lè m ap, kòmsi m te ap fèk leve nan dòmi oubyen m sòti nan lari m ap bay gwòg mwen a de twa zanmi m. Paske tout moun konn geto se ti baz, ti baz, ti baz geto fonksyone. Ti staff, ti staff, e konsa geto fonksyone. Ou la chita la a yon nèg la, e m ap bwè gwòg mwen, chay la moute m, moute ma w sou mwen, m ap bwè gwòg la. Pi nèg la peye yon nèg yon 20 dola ameriken la fè foto m, nèg rete m wè sou a yon vye foto m. Oubyen nèg la pibliye yon foto Marinad mouri, Marinad vòlè tèl bagay. Bon sa pa janm deranje m. Ou konn poukisa? Paske menm nèg ki chèf la konnen kiyès Marinad ye. Menm nèg ki sesi ki sela yo konnen m pèsonèlman. M se nèg ki pa pral al rakonte yon moun kiyès mwen ye. M batay, ou vin wè pou kont ou pou wè kiyès mwen ye. Jan nou reyalize l la, nou avèk Marinad 007, de son vrè non, Masson Jean Philippe. Nou sou plato JD Media, nou pote pou ou Viv Yo. Viv Yo, se yon edisyon, se kisa atis yo te fè, kisa y ap fè, e kisa yo gen pou fè. E jan m di w lan, Marinad 007. Brother, E nan moman n ap pale la, se kisa w ap fè la menm? E aktyèlman, e nou gen yon vrè staff e depi 2018, m byen kwè, ki te, ki fè n vwayaje Lafrans tou, ki ban m viza fransè, viza Schengen. Gen twòp frap m pran, m te bezwen, gen bagay m pa t ko aprann. M te vin aprann yo avan nou te pran desizyon pou n te siyen kontra, pou n di konsa n gen staff management nou, ki se Team Billionaire. Avèk manadjè pèsonèl mwen ki se Kimix, k ap viv an Frans. E moun Lafrans konn mizik trè byen tou. Mwen menm, dènyèman o, lè m wè mwen fè tonbak, moun yo ap pouse mizik lan 1. Mwen m ap antere. Se pa antere m ap antere non, mwen k chwazi l. Paske yon moun ki pran trayizon, se yon moun ki bezwen anpil fòs pou l kanpe. Trayizon m pran, se pa kòmsi yon nèg pran bagay mwen vòlè non. M pran trayizon kòmsi menm nèg k avè m yo, menm moun yo, lè yo ta mande Marinald, se yo menm ankò k ap detwi m. K ap fè vye bagay nan do m, k ap lage pi vye foto, pi vye bagay yon moun di sou mwen, se nèg m fè, se nèg m fè vwayaje. M poko janm gen moun nan lari, paske tout moun renmen m. Paske m pwisan anpil. Menm nèg ki joure m, m konn ap joure m nèg la rantre nan manman m. Epi tou nèg se yon nèg ki tèlman renmen m, li wè m poko ka desann, se chita pou m vin ba l akolad. An rezime, èske m ka di Marina 007 e gen yon regrè pa rapò a sa l te fè pou yon pakèt moun ki te nan staff li? Bon, m pa gen okenn regrè. Paske yon atis vwayaje, li lojik pou, bon, pou nenpòt kèl sitwayen ta dwe vwayaje. Vizavi ke ou gen yon peyi ki vin ap gade nan jan l prale la, kòmsi vwayaj la vin kòmsi ou wè moun nan vwayaje la, l di mèsi Jezi, li fè ba yo vre, kòmsi w ap kite pèsonalite w, w ap kite kote w leve, pwòp nasyonalite w pou al jwenn lòt kote, ou wè se yon viktwa l vin ye. Men se yon bagay ki vrèman kritik tou. Men viv Etazini an se bagay ki t ap deranje m tou, li t ap mye pou mwen. Mwen m pa pral ba moun manti. Li t ap mye pou mwen si m te chwazi viv Etazini. Men m te wè mouvman an, paske m vin wè mwen fè pi gwo, m te wè pou m retounen, m vwayaje, moute desann, pou m te ka pran mouvman moute pi wo jiska an Afrik. Bon, se pa sa k fèt paske sa k nan tèt ou, se pa li k nan tèt tout moun. E sa fè m pèdi ki fè rabòday pèsonèlman febli. E madan papa li febli tou. Paske rèv mwen se atenn objektif rive an Afrik an rabòday. Kounye a ta pral wè Afriken ap fè rabòday. Paske mizik mwen koni anpil. Paske m al Lafrans, Afriken yo tèlman renmen m, Afriken yo devan djaz la yo kanpe. Egzakteman, nou wè sou rezo a, ou gon mizik, e se vre ou gen yon nouvo staff. Pale nou de pwojè sa yo. Nou gen anpil pwojè. Avèti mwen menm, ou konnen se rabòday mwen fè, m pa pral pale nan sans yon nèg k ap fè konpa, yon nèg k ap fè rap. Nou pa gen menm ideyoloji, rabòday la gen sans pa l. Rabòday la plis baze sou challenge. Ou wè yon ti bagay rabòday la, e w ap pale de yon moun k ap soufri, w ap pale de yon moun ki gen mennaj li kite l, ou lage yon ti bout bagay, pèp la pran l epi tou yo pouse l. Se pa menm reyalite ke mwen menm m te viv, fòk m te pase nan yon medya, yon radyo, yon televizyon pou m te vrèman. Kounye a se pa menm bagay, kounye a se TikTok li ye. Kounye a oblije pran lòt estrateji avèk staff mwen ki toujou kanpe dèyè m. Mwen m se yon nèg ki enspire rapid. Èske wè la se nan san m li ye, m enspire rapid. Pwojè m yo, men kòman yo ye. M vin avèk pwojè vizavi de kisa ki pwoblematik moun yo. M fè l an fawouch, pandan ou dwa pran l nan sans pa w, men li an fawouch pandan w ap vibe, pandan w ap, mesaj la ap rive jwenn ou kenpòt jan. Pa egzanp, m gen mizik mwen pral sòti la ki gen rapò a anivèsè. M gen mizik mwen pral sòti ki gen rapò avèk challenge toujou k ap sòti ki gen rapò avèk manman. M gen abòday mwen k ap sòti ki gen rapò avèk moun ki mouri deja. E pi gwo abòday ke m ekri lè m te fenk konnen ke m pral antre nan mizik la, ki se yon mizik ki pale de asenisman ki rapò avèk fatra. E mwen menm, m ap garanti tout moun sa. E se yon mizik m ap sòti l. M pa di ke l ap menm jan avèk men solisyon ke m bezwen pale de fatra. Lè lapli tonbe, tout kay moun anvayi avèk dlo a. Sitou moun anba yo ki nan platon yo, avrèdi. E gen anpil kote konsa vin nan pwovens yo kounye a la tou. E sou pwojè m gen, se li m te ekri avan menm madan papa. E anpil zanmi m, anpil fanmi m toujou ap mande Marinette sòti mizik sa pase mizik sa li gen rapò avèk peyi Dayiti. Paske depi lapli an fin tonbe, dlo anvayi, fatra moute mi wotè. Se pi gwo sijè ke mwen angaje mwen menm pèsonèlman. M pa pral pale de lòt bagay anivèsè, bagay sa yo. Men sa li menm, li se piyon an menm ki gen pou sòti, e l ap sòti, e m panse ke tout moun ap rejwenn yo ladan l trè byen pandan l sou rabòday, pandan w ap danse l, e mesaj la ap rive jwenn ou, e ou menm w ap wè, ou pral pè, kòmsi lè kòmsi on sachè dlo nan men w, ou pral pè lage l yon kote. Paske mizik la pral tèlman ap woule twòp, paske ou pral wè mizik la fè pati de ou, si w ta di konsa ke m gen fatra sa, m lage l nan yon rigòl, m lage l nan yon, ap vini. Se yon bèl mesaj, e m ap di tout moun sa, se yon bèl mesaj, e n ap rejwenn li, ki di, ki pale de fatra, pale asenisman, paske gen anpil geto, anpil kote ki kòmsi fatra avèk dlo ap detwi chak fwa lapli fin tonbe. Ti fay nan lapli, gen de kote lè lapli tonbe, se bèlte li nan yon peyi, kòmsi nou menm lè lapli fin tonbe li menm, se yon katastwòf li ye pou nou, gen anpil moun ki dòmi nan lari, gen anpil moun ki dòmi lòt kote. E m panse ke nou pral apresye mizik ki rele asenisman an. M te anonse l nan KLPed deja, depi 2017. M pa t arive atenn pwojè a, apre vizavi avèk sa k vin rive m, pakou m, epi tou m pa t fè l. Men mizik sa, menm si m ap fè tout mizik, men se yon mizik ke m angaje m ladan l menm. Paske mizik mwen yo le pli souvan se mizik ki pote fawouch, men ki gen mesaj la ladan l. Mizik mwen yo, avan nou kritike yo tou, menm si moun ap di m denigre fanm, men gade mesaj ki m fè pase a. Paske dèfwa, w ap pase yon mesaj. E gen nèg k ap bezwen pase yon mesaj sou moun li tiye, gen nèg k ap pase yon mesaj sou yon bagay li di, mesaj la ka rive sou moun. Men kenpòt jan fò mesaj la pase, paske mwen menm m se yon lidè, m se yon atis, e m fè pati de moun ki pi gwo lidè nan rabòday yo, pou m pa di m se king menm jan ak tout moun yo. Ok? Ok, nan mizik, ki pi move moman Marinad 007 viv deja? E pi move moman, e se m pa di nan mizik, m te ka di konsa de lavi. Paske dirèkteman depi m gentan atis m atis nèt. Ke m anndan lakay mwen bagay rive m, ke li nan lari a li rive m. Kanmenm tout sa k ap rive m li gen rapò avèk atis la, paske m vin yon atis. Konprann? Paske se yon bagay kòmsi, menm si m pa ta di m ap chante ankò menm menm, depi moun wè m, e Marinad misye te fè tèl bagay, l ap toujou raple m pase m, l ap toujou raple kiyès mwen ye vrèman. Bon, e pou m ta di sa k pi fè m mal, bon, m pa pral di l konsa, m pa ka renmen regrèt. Paske desten an trase, paske si m ap di sa m regrèt, paske mwen menm. Li enpòtan pou w di sa w regrèt, papa, li enpòtan, papa. Li enpòtan. Ok, se sa m regrèt, m pa atenn objektif mwen, e pou m te fè madan papa a rive nan nivo ke m te vle an. E rabòday la sitou, al reprezante yo an Afrik, lòt peyi. E fè rabòday la menm jan avèk konpa a, menm jan w tande. Paske se yon mouvman ki gen anpil kritik. Gen de kote m al jwe, yo di, non, nèg sa yo betiz yo pral di nan pwogram. Bon, li konsa vrèman. Men, pi gwo bagay la se paske m pa atenn objektif mwen vre. M al twò wo, paske lè w di lè w sot pi wo, ou pran pi gwo so. Men se pa fanatik, se pa sosyete ki fè kòmsi m pran respè sa yo. Se kòmsi de bagay, de sans de limour m gen lakay mwen ki vin lakoz anpil bagay. Aktyèlman la, w ap wè yon zanmi m kòmsi ki te avè m ki Etazini la, k ap menm lage yon ti mesaj pou mwen. Li di, Welcome Marinad, e kontan ou tounen mouvman ankò apre tout tan, w ap wè l. E si gen yon zanmi m pandan m ap pale kounye a la ki santi ke m te di yon bagay ki deranje l, m ka di l sorry. E si l gon kote tou sou Facebook li wè m te met tèl bagay ki deranje l tou, m pral delete li. E si gon kote m te pase tou, nan yon medya, se kesyon de denigre yon zanmi m ki te leve avè m oubyen swadizan nèg ki te fè pakou avè m te di yon bagay tou, m pral retire l kote m te mete l la, se senp. Konprann? Paske dèfwa ou konn panse ke ou pa fè moun nan anyen poutan moun nan gon ti bagay ou fè. Ou pile moun nan pandan ou pa t wè. Ou met sa nan tèt li men, pandansetan, ou pa t gen l nan tèt ou. Ou pa t gen objektif sa. Paske m pa ka pran tout moun sa yo met nan do m epitou pou m dèyè fè yo mal ankò. Pandan se mwen ki konn chante pami staff lan. Ok. E ki pi bèl moman ou viv de mizik? Pi bèl moman m viv, se moman tou m ap kriye tou. E pa de mizik. E se yon moman ki tris anpil nan lavi m. M ap pale la kòmsi m santi m ap leve sou chèz la, kòmsi m santi m ap transpire fò. Pi bèl moman m viv nan vi m. Se moman tout dlo ap sot nan je m. Se moman lè yo ban m viza anbasad amerikèn man. Tout nèg m te bay viza yo tout kontan. Mwen m kriye. Sa fè m kriye paske manman m mouri, m vin wè kòmsi yow, manman m te dwe ap viv mwen paske manman m se moun ki te pi renmen m. E manman m tou kòmsi nan sans de kòmsi li pa moun ki te edike, kòmsi m te wè mwen menm te pral met manman m nan yon nivo menn, epi tou menn shit. Mwen m pral vwayaje ak tout pil zanmi sa yo, demen yo vin wè mwen posiblite menn, epi tou mwen manman m pa la menn. Se pi bèl moman nan vi m men se pi tris moman nan lavi m tou. Se sa sèlman. E depi lè m pran viza a, tout nèg yo kontan. Mwen m kriye. M di nèg yo m ap tonbe. Paske m pa gen manman. Viv Etazini a, viv rich san manman m se kòmsi m te mouri deja. Se kòmsi se pa anyen m pral regle. Manke fòs. E sa fè anpil moun ki nan festival Miami, aprè lè m rive nan festival Miami, m santi m pa alèz. Depi lè m te Etazini an m pa alèz. Se pa paske m pa objektif, se paske m sòt. E si m te sòt, m pa t ap janm batay pou m te vwayaje. Men chak moun gen yon istwa nan vi yo. E m panse ke tout moun fè erè nan lavi. Petèt pa m lan, moun te ka pran l pou erè. Men, m pa kont moun nan tou. E moun nan tou ki panse mal de mwen, se paske li menm pa te fokis sou mwen, paske moun nan pa pale de mwen san kòmsi li pa tcheke de mwen. Se paske li konn vle pale de mwen, fè l pale de mwen tou. Se paske m nan lespri l ki fè l pase de mwen. Paske gen de bagay ki pa gade m, m pa pale de yo. Men si fwa m pale de yon bagay, se paske li fè pati de mwen. M se yon nèg k ap viv avèk yon lespri ki kalm, men m pa rich. E m te ka rich, e si m pa t kalm, m t ap santi m mizerab. Kisa pou ou menm ta sipoze enspire, ok, jèn yo k ap gade w kounya la? Anpil jèn ki tonbe nan katastwòf ke yo tonbe a, se yon relasyon k mete yo. Kategorikman, m ap pran kenpòt kèl jèn gason, e m ka pran kenpòt jèn fi tou. E nan nivo kòmsi jenès la ap denigre la, timoun 16, 17, jiska 20, 20 an menm. Se relasyon ki lakoz yon pakèt bagay. Men se lekòl tou ki vin lakoz yon bagay. Paske yo toujou vle pa fè tifi yo konprann ke yo ka renmen. Epi tou lekòl la li menm, yo gen yon edikasyon, si yo konnen w renmen lekòl la, y ap mete w deyò. Kounye a lè moun nan ap, timoun nan tou ap tann lè l tèmine pou l ka fè sa l ap fè a, oubyen l kite lekòl la tou pou l al pran moun li bezwen an. Kounye a lè jenès la vin wè, gwo de fanm, gason an, gwo de fanm li wè li ta dwe genyen. Li di kèt mesye pil lajan m genyen l. Tande wi. E nèg ki ka gen fanm sa, se yon moun ki pa nan laj fi a. Se toujou menm reyalite madan papa aktyèlman la, men se yon bagay ki te dechante deja. Men toujou menm reyalite an. Lè l gade li wè kèt fanm sa m ta dwe genyen li, fanm sa tèlman bèl, fanm sa gon bèl machin m genyen l. 1, peyi a pa bay posiblite kòmsi pou l ta travay, menm si se mason l ta fè, l ta byen touche epi tou, li ta fè yon kòb, li di konsa, a, cheri, e pa sa m wè l ofri w la non, men jan m kanpe, men jan m kanpe kounya, e fi a ap wè nan mwen. Kounye a li vin avèk yon lojik ke, fòk m ta, bon, m pa di nan sans, bagay pa di paske m pa fè politik mwen menm. Ya. Men m ka di kèt, m ka di konsa kèt. Fò m ta yon wa, fò m ta yon sesi sela, kèt m ta gen fanm sa, de se vre tande ti jèn nan gen sa. Ou konprann? Oubyen de se vre tande ti jèn nan fè tèl bagay. Konsa tou ti fi a tou, li di konsa, ah, men TikTok la l ap moute la, men tout moun ap gen bèl iPhone 14, epi tou li menm tou li di kèt. Fè sa, kiyès m vize la k ap ban mwen iPhone? Li vize yon nèg, nèg la pral vize a se yon nèg ki ka fè fè cho kenpòt kijan. L ap fè l fè cho ba li l, paske li p ap ba li l kòmsi l wè l konsa. Paske nèg la li menm li ki fè gen madanm li, li marye deja, li pa rantre fanmi l a pitit li. Paske premyèman, ou gentan gen menm laj avèk pitit li. Konsa tou pitit li a pi gran pase w menm. Li fokis, a, m ap fè de twa ti betiz anba w la, m fè krèy, betiz dat, epi tou pran yo. Li de twa kat, li fè de 15 fè 30, epi lajan vin egal avèk pa rapò a li menm, epi l fè yo fè krèy, li devan, olye ti fanm sa lè l bezwen li, ti fanm sa gentan vin jwenn yon moun pou l te viv kounye a, li di, a, si w pa vini papa, m ap lage videyo yo wi. De se ou tande, videyo vini sa nan lari. E jenès la kounye a la, sa m te ka di nou? Ann fokis de kisa w ka fè, menm si w se fi, e si w gen relasyon avèk yon ti jenn gason tou, lè ti jenn gason konnen men kisa l ka ofri w, ou menm fò w tou met nan tèt ou men kisa w ka ofri l tou. Paske nou vin nan yon sosyete de fò spend money, fò spend money. Non, menm Etazini pa konsa, menm peyi ki evolye pa konsa. Fi a ka fè, gason ka bay 10, fi a bay 5. Men lè yon sèl ti jèn, ou konnen se kon paran li ye, w ap presire l, ou konnen l renmen w, w ap fokis pou li. Nòmal pou l tonbe nan kenpòt bagay. Se pa pral fòt li. Bon bagay. Marinad, brother, di m non, nan 2 zan, 3 zan ankò, ki bò m ka jwenn Marinad? Bon, aktyèlman la, nou gen pwogram entènasyonal ane sa menm. Nou gen pwogram Lafrans, pwogram Kanada. Gen anpil moun Kanada te toujou ap soufri pou mwen dirèkteman. Paske lè yo fè anons lan nan medya Kanada yo, moun yo fou, sitou timoun yo tou. Timoun k ap viv Kanada avèk paran yo, yo renmen mizik mwen anpil. Ou konnen mizik mwen tou, li fasil pou timoun yo aprann. Menm si timoun nan pa ta pale kreyòl la byen tou, menm si depi se ayisyen, l ap toujou aprann li pa akoz de paran l. E nou gen pwogram Kanada, nou gen pwogram Lafrans tou, e y ap fèt nan menm mwa. E panse ke yon moun ou gen dwa al swiv Marinad 07 si w bezwen plis enfòmasyon sou Marinad 007 Madan Papa. Sou kenpòt sit la, ou gen dwa, sou kenpòt sit la, ou gen dwa tcheke. Ou gen dwa tcheke sou kenpòt sit la. Depi ou make Marinad 07 Madan Papa, w ap jwenn mwen. Se bon kont mwen ofisyèl mwen ki TikTok, YouTube, Facebook. Konprann? W ap wè tout sa k ap regle, w ap wè afich pwogram yo, w ap wè tout lòt bagay yo. Men, antouka, Ke nou menm, nou la, nou pa mouri, menm jan rimè ap kouri. Ke yo te di misye mouri, misye di dat, m pa mouri. Men sèlman ou konnen nan lavi gen sa ladan l. E ou oblije rantre tèt ou pou imajine w. Kòman ou menm ou pral parèt devan moun yo, ki eskiz ou pral bay, kisa ou pral di, nou oblije rantre tèt nou. Paske lè w popilè, ou pa gen lajan, ou vin on sib, gen moun ki pa konn sa. Paske lè m pran lari, kanmenm m ap kwaze on moun ki bezwen yon bagay. Li di konsa, Maridàn, atis ou yo peyi yo, ou vwayaje deja, ou gen kòb pou w ap veye, l ap tcheke m. E moun sa, tout fwa m pa ka jere l, li fistre m tou. Paske li vin santi kòmsi yo, m rate okazyon paske moun sa m te dwe ede l, m te dwe pou l fè plis efò nan vi m. Yon dènye pawòl pou cho a fini. Se kisa l t ap ye? Bon, e dènye pawòl mwen m te ka di, e malgre yo pa konn vizaj mwen vrèman, paske m pa t yon nèg ki vrèman renmen piblik. E kòmsi se yon moun ou te konnen, ou te tou konnen. Men kounya la, se pa menm le ka paske tout moun fin eklere. Lè w se yon atis, kounya fòk imaj ou toujou ap vann sou rezo sosyo. E dènye pawòl mwen te ka di, aktyèlman mwen avèk yon staff. Nou konnen kòman lè yon staff, kòman sa ka devni a lavni. Toujou atenn, pandan m nan staff lan, de si gon bagay ka pase. Se pa sa m swete. Paske m kwè nan yo anpil, se pa sa m swete. E menm jan m te yon premye staff, sa vin rive, ki manke kraze karyè m nèt, nèt, nèt jiska lafen. Jodi a m nan staff, m nan team bilyonè. Men alavni, e lòm mwen ye, petèt mwen ka fè erè, petèt tou, ou menm tou ka fè erè, paske e lòm yo ye. Men annatandan ke n ap fonksyone la, nou lwayal e n ap byen mache e nou mèt konsantre nou ke m pa pral nan rekòmanse lavi m ankò. M ap fokis sou karyè m aktyèlman la e m enspire chak jou e m viv sa tout moun ap viv yo tou e m kreye bagay pou yo tou e m panse ke Chak moun ka viv la wap gon challenge nan menm sou lavi paw. Pase m enspire de tout moun nèt. Pase mwen m tou stil nan, m tou stil nan geto a, a vrè di. M tou ap viv nan geto. Menm si m pa nan yon geto patante, dènye degre ki try bagay, men m nan geto. Pase geto pa vle di ou te Site Solèy ou Dèlma. Geto rete geto. Li pa Petyonvil ou geto. Ou ta andeyò ou an geto. Konprann? Men m toujou ap viv nan geto e m toujou ap fè fas avèk popilasyon yo pou m konnen kisa k nan tèt yo, pou m enspire mwen menm, pou m toujou pote mesaj la ba yo. Menm si dèfwa gen moun ki di konsa n ap denigre fi, men dèfwa gade mesaj la k ap pase a pito. Paske mesaj la ka pote solisyon. Paske nan tout mizik ki fèt, menm si mizik la betiz l ap di, gen bagay y ap di kanmenm nan mizik la. Bagay y ap di mizik kanmenm, k ap vin yon bagay alavni k ap fè sosyete a nenpòt kijan. Ok. E nou rive nan fen. E nou te pase yon bèl moman ansanm. E se te Marina 007 sou plato nou. E premye sezon an, premye epizòd, JB Media. Viv yo! A la pwochèn!